Kèt. Bèl chè. Min dlo la, mesye. Talè. Min dlo. Ti gwòg mwen, mwen, talè. Ban m di w yon bagay. Ki kwè medam yo te wè lè m t ap bwè kleren an. Se, m renmen ti gwòg mwen, m konnen lè m sou e lakay mwen m rete. Epi tou medam yo rayi yo rayi m wi. Depi yo fèk kare mwen, m ap fèk kare mwen, m di men m pa konn bwè kleren men menm. Alè machè, 2 mwa kleren. Shit! Rete la, m pral soti la men, m pa anvi soti ak machin mwen jodi a non men. Rete la, se machin madanm mwen m ta fè yon ti soti kanmenm la men. Shit! Yo! Malo man. Sa pase man? Kòman sante a ye? Byen, byen, byen. Tout bagay ok man? Wi. E, ou sanble yon nèg konn wè Faraday man? E pa kado man? Wi. E, demwazèl, demwazèl, vin pale silvouplè. Kadi, kòman w ye? M trè byen, gras a Dye, ou menm? M konnen. Sa pase Lise, kòman aktivite yo ye? Ou konnen. Nou la, nou poze. Antouka, kòman kòman fanmi an ye? Yo trè byen, gras a Dye, wi. Kote w pral la? Sanble m wè w prese. Kote w pral la? Non, m t ap rive pi ba la bò kot yon zanmi. Pa byen. Pase avè m wè bèl, kòman w ye? M wè bèl. Ki pa sa? An peyi strès ou di m bèl? Yo, Kado man. Wi, se mwen menm. Kòmsi, te lekòl Faraday man? Wi. Ah monchè man! Sa k ap bay man? Kòman aktivite yo ye man? Kòman fanmi an ye man? Trè byen, gras a Dye. Kòman bouch la lekòl la man? Trè byen, gras a Dye, ou menm? Ah ben ou konnen, ou konn kòman peyi a ye man. N ap fè tout efò pou nou wè kisa n ka reyalize, nou pa ka reyalize anyen. Nou oblije rete sou kont Bondye man. Amen. Apre sa, e manman w, kòman l ye man? Tout moun trè byen. Ah, ou sanble ak ti frè levanjil ou gen lè w ap boule ou legliz ou man. Monchè, kenbe la, papa. Ou konnen pou mwen. Monchè, m kontan wè w brother. One love brother. Wè la. Ya, m sonje w. Wi. Men ou bliye tou ke nou gen yon sijè n t ap debat depi avan, sa w wè si m ta tou konkli tout bagay? Oh kado. Yeah. Kòman w ye la menm? Ok, m dakò. Men pa bliye, nan 3 jou, Bondye te kreye tè a ak tout sa ki ladan l. Annapre, li te vin kreye Adan ak Èv. Èske jounen jodi a, li pa t ap enpòtan pou w ta vin yon Èv, mwen menm pou m ta vin yon Adan? Pa kite pèsonn pale wi. Ou konnen pi talè m ap pran ti van. Ok. Ah, mesye sa pitit. Pwoblèm. Mouri. Oh. Mouri ou ta renmen l mouri? Non, m pa ta renmen l mouri, men m poze w kesyon èske l mouri? Antoulèka, pitit, mwen m bezwen fin di w rès pawòl yo, paske yo son li te met nan tèt ou. Oh, e pa w ale, Miguel. Kòman m fè pa ale a? Bon, si mesye a e mouri ou ta renmen l mouri. Kite l mennen m li te mouri. Men li t ap byen bon mwen m ta pral nan vèy la. Tou antèman an la, m ta pral de tèt dwat. W ap fè makak. Fon desann anba. Kèt mesye, pandan m chita la, m santi m vrèman gen pwoblèm. Nan ti peyi kote w ap viv, pa gen anyen w ka reyalize ladan l, tout jounen se yon kesyon de kidnapin, se yon kesyon de tiye moun. Bon, sa k pase? Èske nou pa remake se goumen n ap goumen avèk pwòp tèt nou? Antoulèka, nou rete kwè Bondye gen pou l di yon mo pou nou kanmenm, paske bagay yo pa ka rete konsa. Fòk Bondye di yon mo, nou tout se Ayisyen, se nou pou kole tèt nou ansanm. Bon, antoulèka, m pa ka di w m ap ba w randevou nan. Pou le moman la, m poko konn wi si se non, m pa konnen. Antoulèka, m poko reflechi sou sa w ap di m nan. Talè, ban m kèlke minit pou m esplike w. Cheri, wè mwen menm depi m wè w, se kòmsi lespri m lwen, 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 lwen. Wow. M annik wè w, lespri m vini. Ou tankou ti zanj, m pa konn si, nan syèl w ap viv? Bon, e maten ou mande m si se nan syèl la m ap viv? Ebyen, si se nan syèl la m ap viv, w ap viv nan syèl la tou. Kèt, bèl chè. Waw, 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 demwazèl. M ba nou le chéri. Sa k pase? Pale m ap tande. Sinon, kòman w ye cheri? M anfòm. Kòman semèn nan, li ba oke? Wi. Ou sonje tou dènyèman m te kwaze avè w, ou sonje m t ap fè yon ti pale avè w ke m te di m te renmen w. Sa pase mwen m pa janm wè w ankò. Renmen m? Wi, kòm sa pase. Genlè byen ou pa byen nan tèt mesye. Kòman sa? Imajine w byen, ou se yon granmoun, tout bab ou fin blanch, epi w ap vin di w renmen m. Se 15 an m genyen wi granmoun, pou nou ap vin di renmen m nan. Sa vle di se paske w gen 15 an, menm lè m gen 70 an m pa ka renmen w? Granmoun, antoulèka, wè nenpòt lè m ap pase, ou rele m, se bagay sa w ap pale m, m ap pouse w yon kalòt. Pou fè kisa w ban m kisa? Oh, sa vle di, e ba ou m pa ka ba ou l? Sou moun. Kyèt, mesye! Ou konn sa pase m ap manje w kanmenm, tande! Kyèt, èske manje m te ka di m ap manje l? Èske m pa pèdi pèsonalite m vre? Paske imajine w, si m a laj ke m yon timoun 15 an, èske m gen dwa pou m ta di ke m renmen l? Kyèt mesye, ou wè lè w pa fè wòl ou mesye, yon timoun konsa. Èske. Ban m di w bagay. Ou wè menm adèk yon bòs, ou wè si m pa te renmen w, m t ap annik di w, m ap pase yon kout kòb. Men m vle se renmen w, m vle fè yon vi avè w, m sòti met lajan de kote. Men ban m di w, lè m wè w, m pantan, an menm tan m kontan. Bon lè m wè w, cheri, pa ban m dlo cheri. Talè, sa w ap di m la menm? Èske w ka tande? Silvouplè, eseye tande. Ou wè lè m wè w, m pa Jezi Kris, m tonbe pale an parabòl. Men poukisa ou menm ou pa eseye konprann mwen? Ok, mwen konprann ou. Men m ka di w m poko ap ba w repons. Ah wi cheri, ban m, wè, wè, depi m wè w pase vin. Ok, m ap ba w yon randevou. Wi. Mèkredi si Dye ve. Èske lè w ye? Donk, paske m pa konn chèche kote, paske m gen plizyè machin. Ban m yon kote dirèk. Oh, bonswa. Kòman w ye la, madanm? Mwen byen wi, sa w gen w fache konsa? Oh, e pa yon granmoun ki sot wè m anlè a? Chak lè mesye sa wè m li la, l ap ede pèsiste m. Oh, li renmen m, li renmen m. Jodi a, m p ap ba w manti, m bouse l yon souflèt. Oh, oh! He, he! Ou pa pè pou yo pa manje w, pitit? Manje m devan rezon m nan? Antoulèka, m ale, papa. Pase m t ap pase. Pa gen pwoblèm, n ap toujou pale. Dakò, cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò. E vin pa lwen, vin pa lwen, vin pa lwen, cheri. Vini, ou mèt vini, m p ap tèlman kenbe w. Ta sanble soti w ap soti. M ap rive Kiba la. E èske ou genlè pa menm gen kòb machin? Kòman la pa bezwen kòb machin non? Non men paske men pa bliye mwen, depi m ansanm ak yon fanm menn, li pa ka nan pase mizè. Kòm, e kou pa gen kòb machin, m ap ba w kòb pou peye moto. Sa pa ka deranje m. Sitou pou ti zanj tankou w, ti amerikèn tankou w. Waw. Men, m ba w 10 000 goud cheri, e peye machin. Wa wè sa w ap fonksyone avè l. Ok. Dakò, mèsi. Bat kwa. Li dan sou wout lan, wi. Ou menm tou. Dakò. Gyèt, bèl cheri. Hey! Gad on tenten. Jenòm nan ban m kòb sanm mwen pa. Oh, talè. Woy! Non, m sove. Bagay serye, non. Mèkredi fò m reponn li ui kanmenm. Ah, ki bagay sa? M p ap fè pou pyès moun. Oh non, menm madanm li an l ap pèdi. Ah, men kaka, mwen menm wi. Koze. Wouyy. Gyèt, bèl cheri. Whitney. O Bigè, kòman w ye la? Mwen byen wi. E pa m pa janm wè w. M la, w ap fè bèl timoun. Wi pitit. Kot manman w menm? Manman m lakay. Okontrè, se mwen menm ki vin chita la, m vin pran ti van. Anben oke, m pa rete non m ale. O Bigè, depi tann dat sa ou pa wè m kounya m vini kounya la menm yon ti lajan. Kòman w fè jis konsa? O e vre. Oh, mèsi. Oh, gade gwosè kòb Bigè ban mwen. Oh, Bigè genlè nan djab. Wè, sa m pral fè ak kòb sa? Kòb sa bèl. Kounya la, okontrè, bay manman m li. Sa manman m pral fè avè m? M ap pran l. Bay papa m li. M ap sere kòb mwen. Gad gwosè Bigè genlè nan djab. M pral soti deyò a la wi. Men sa w konnen. Konnen fò m di sa avan. Ou konnen sèl ide manman m gen, li pa ka al fè, li pa ka al sòti san manman pa okouran. Ou konnen nenpòt tan, nenpòt lè, nenpòt kote ou prale, egzakteman. Bon, ok. M te rankontre avèk yon bòs. Epi, m te ba l yon randevou. M pral kote l. Ah, men Freda, men omwen sè m, mwen prale, so, ou pa vle non, tout pòt se ta mwen pèmi. Depi maten ou poko manje? Ah, ou konnen e nou de manman nou genyen, ou pa ka Ok, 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 ok. Bòs la te ban m yon kòb, m ap ba w 200 dola ladan. Men ki bò de bòs li menm? Ou konnen, nan sans m ta di w la yon gran nèg, men m pa fin konnen l lòt nèt non, men m pa fè rechèch de li menm. Men, eskize mwen, men pa konnen nenpòt ti bòt deyò, nan moman sa la, yo ka ba w vye maladi, epi la, epi la ka kite. Frè m cheri, ban m di w sa. Ou se gran frè m. M p ap janm dakò pou w ta tonbe nan yon bagay, ou p ap janm dakò tou pou m ta tonbe nan yon move zak. M ap di w sa. M konn tèt mwen cheri. M konn kijan m ap jere m, ok? Pa gen pwoblèm. Ok. Ban m ba w ti. Malgre l pa gwo tou, pa debat. Ok, frè m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi anpil, nou pran tan. Se la toujou men. M ba youn nan nèg yo pou m pran yon ti gwòg avè yo men. Men 3 vwè la nèg la ban m 2000 dola la, kliyan gentan fin avè l. E m pa bay manti, kliyan an gou anpil wi. Se tèlman gou. Kaka, jan kleren gou, gon ti gou poul ladan. E li tou l fòkyè tou wi. M fò poze m nan gad si m pa pran youn nan nèg yo vin yon ti gwòg mwen la. Kyèt menn. On piti kòb menn, m voye dèyè fanm nan la patnè. Avèk manman zò pakèt lajan. Men wi, on piti, on valè kòb la menn pou al dèyè l mwen la. Se pou granmèsi m ap depanse kòb sa yo. Mwen menm, mwen lòt la ret chita nan kay la, menn ap ban m presyon, li panse m ka rete avè l. Jamè monchè. Chita nan kay ou papa. Mwen menm frè, m ap pran plezi m deyò a menn. M ap pran plezi m deyò. Kervens. Oh. Bonswa. Bon, sèl kòb sa sè m nan ban mwen, 200 dola. Oh, piga sè m nan pran nan maladi sida non. Ège la Dye. M la wi menm. A m ba w menm menm lekòl la. Ou konnen, m pa t la, m te fè 2 jou deyò. Oh, ki bò w te ye la? Oh, pou sa kesyon sa. Pandan se tan, kite sa, m vin kote w la pou yon bagay ki vrèman ijan pou mwen. Oh, sa l ye la? M te pran pou moutre w la, matematik la? Ban m di w ti koze, wè m pa sou, m pa nan kaka avè w non, wè m vin kote w la pou bagay serye. Si w konnen w sou, m pa bezwen konn sou sou, m ap fout ou kèk kalòt la pou m pale avè w. Bon, bon, ou konnen m konn sou menm. E kwa 3 vwè la, m fè yon ji. Li met sik ladan, li tèlman dous, la met yon ti kleren ladan, m annik al bwè l, genlè li te boure madanm. Gad Kervens k ap pase m nan kaka. Talè, kiyès ou wè k kanpe devan w la la pou w ap ban m manti sa? Wè ban m di w yon ti bagay. Kite sa. Ou konn, kòm m konn mande w lekòl la, w ap di konsa, ou konn al kay ougan, ou konn al bagay sa yo. Èske w ka ban m yon egzanp oswa èske w ka montre m yon moun ou konnen ki ougan oswa manbo? Esplike m. Oh, The best, kòman w la? Ah, m anfòm, poze cheri. Kote w sot la? Anba m sot la. Bon, ok Kervens, mwen jwenn yon bòs. Oh! Ki bòs ou jwenn? Ah, bòs mason? Men bòs dan, men bòs pye. E bòs sa a m santi nou ka jwenn. Ah, bòs k ap travay nan Tcheko dèyè a? Men bòs pye. Wi Kervens. E pale non cheri. Ou konn sa m bezwen la? Ale la. Pou al moutre m kay yon ougan oswa manbo. Ah! Se pou sa deja gen men. Oh, m gon ougan la baz. Te dèyè a la. Men sèlman, ougan sa tou gon kontra avè m. Depi mwen k esplike konn yon moun, anvan m rive kote l la, fò m jwenn, fò moun nan jwenn avè m. Mwatye l ap ban mwen a sa, m al pale avè l a sa, m ap fè l jwenn li. Wi. Kote w pral la? Anba m soti wi. E vre? M ap pase la m wè w. Ey, m kwaze a madanm ou. M di madanm ou konsa, depi kilè sa m la, m pa wè l. Kounye a m ap pale avè l, li vire do l ale. M di, oh, bigè, w ale w menm on goud ou pa ban mwen. Bigè meprize m l ale. E vre? Li pa ban m on goud non. Li pa ba w kòb? E ou menm ou pa ban m on dola tou? Non, ou konnen mwen m a Bigè, nou pa ka menm bagay. Bigè nou ta va sa dwa mwen fò m ba ou menm. Ban m ba w ti kòb lè li menm. Ou lè bezwen kòb. M bezwen kòb. Wi, e ti moun ou yo, sa pa fè lajan. Ah ah! Sa m bezwen lajan. Se pa bi yo gaspiye kòb yo menm. M pa gaspiye. Konnen m pa ba w kòb menm. Men al kale kò w. Ou konnen m pa, tout moun pa menm. Mèsi. Dakò. Li panse Bigè pa ban m kòb. Kounya la, Bigè ban m kòb, Ti Debèz ban m kòb. Kounya la, sa m pral fè ak kòb yo la, m pral achte yon machin. A kondisyon, m ap ba w kòb la. M jwenn s on kwèdèk ou pote ban mwen, ouswa se makak, m pa konnen si se ou menm ki avè l k ap melanje pou n fè grimas. Kwèdèk kòb sa m ap ba w a cheri, m ap manje ni ou menm, ni fo ou bon lan. E bon m di w, e pa baz mwen, si m pa t ap mennen w bon kote, m pa t ap janm pale avè w non. Sa k pou di w? Kervens, ok. Men ni frè. Bat pou lajan sa pa tounen yon pwazon nan mouda w. A, kòb mwen nan. Tande, tande. Ou vale kleren avè l, m ap touye w. Menm kòb sa ka touye w. Debès m ba l ou. Sa vle di kounya sa w ap pase la, ou pa ka rele moun kounya? Ah, m te lwen, m te lwen, m t ap panse a yon pakèt bagay la, m te lwen. Ou pa ta panse menm. Antoulèka, m te byen bezwen w la wi. Ap pase cheri. Paske m bezwen planifye yon bagay ansanm avè w. Meni! Chyen! Kyè, kyè, sa pou m fè la, sa pou m fè la? Gade pou m chaje ti fi a konsa, en, en. Men menm, jamè, jamè, jamè. M p ap janm bwè kleren ankò sa non. M pral mouri pou moun. Bon m chaje ti fi a, mwen ak li kòb la, bon. Fò ale! Fò kaka!